sa, papa? Bon, m pa bezwen nan douch la, m di w ouvè pou mwen, w ap di m al nan douch. Ki koze sa? A men talè. Wen. Papa. Gade nan dife a pou wè si sa bon sou tou bagay k ap boule pou wè. M pa fè manje non, m pa t menm la kounya m parèt papa. Papa ouvè pòt la mwen non, an an. On solèy ap boule m deyò w ret la pede pale anpil. Kòman w ye la? E, vin al achte sa mwen. Kòman w fè swe konsa papa? Kòman m pa, kisa k genyen? Kouche m te kouche. Vin al achte, al achte, al achte sa mwen. Papa, papa, kite m antre, m met valiz mwen anndan. Kite m antre. Ban m valiz, ban m valiz la. M pa ka antre, e pa lè m abite ankò, m pa ka antre anndan. Di m swaf anpil wi. Papa, ban m antre. Ah! Sa w gen pitit mwen? Papa! Wi papa, ou m ap tande wi, pale m non. E se, e. Pawòl la pa ka soti. Pale. Men koze, cheri. Sa gen la? E pa granmoun ou ye? Pa gen anyen non. Se pou moun k ap vòlè. Oh oh. Vwazin. Papa, w ap pale avè m, pale avè m byen. Pale ak Quincy nòmal pou l konprann vwazin. Kiyès ki vwazin nan? M pa vwazin ou ankò. Cheri, fò poze. Pale pou l konprann. Wi, Quincy e madanm mwen. Papa, sa m wè a, di m non si se verite. E pa avan yè vwazin ou pote m plent pou papa m? Ou di m papa w wè w nan lari, papa m tire kou sou ou. E lè m vin poze papa m kesyon, li di m non li pa gen rapò ansanm avè w. Sa t tande a, mwen ki t ap ba w manti oubyen papa w ki t ap ba w manti? M pa ka konn kiyès ki t ap ban m manti non. Enben, pitit mwen se, enben. Wi papa, prete m kle a non m antre. E kle. Paske m te pale avè w an fonksyon sa papa w te di m. Enben, talè pitit mwen, talè ban m al mete. An m al mete l deyò. Papa e kle a m mande w pou m antre wi. Talè non. Ann ale non, kòman m al mete l deyò cheri. Wi, gade kenbe non. Bon mezanmi nan kisa m pran la gade papa m e a vwazin nan de je chèch wi. Vwazin nan pa menm wont menm li kanpe lap di cheri prezans mwen la wi. Oh gade yon granmoun. Men pitit mwen. Papa talè. Papa, papa, sa m wè la? On rèv m ap fè? Ban m di w pitit mwen, m pa t parèt. Gad men, men, men papa, men, men papa sa m t ap fè anndan la? A pitit mwen, m pa renmen jan w ye a non. Kisa m t ap fè anndan la, men tout chemiz ou, tout bagay ou detache, sa m t ap fè anndan? Se ti pale, ti pale nou t ap fè wi. Nan pale a pi chemiz detache. Ti pale nou t ap fè wi, e ti pale wi. Pale a chemiz nou t ap fè l? Non, anndan cho, anndan cho. Anndan te fè cho. Ou konnen m pa t kite pòt la ouvè pou pousyè. Se ti pale wi, ti pale. Ok, ti pale. On pakèt tap nan mouda w baz. Ou wè tout sa w te gen pou fè a bòs la, kounye a e mwen menm graj ki ranplase l. Mwen fè w la tonbe. M pa janm pran nèg kout. M pa janm pran nèg kout. De, pou m ta pran nèg kout, fò l ta gen anpil, anpil, anpil lajan m ta bouche je m pou m ta renmen avè l. En tou, e mwen kout sa k nan janm mwen an trè long. De, Eh! Gade kaka mesye. Ou sûr de sa w di a? Nan jwèt konsa, yon timoun tankou w pa ka mouri non. Ou sûr de sa w di a? Eh! Oh mezanmi. Lè m ap di w sa, m pa di w vin vyole m nan lari a non. Ba yo, oh, m t ap twò fasil. M t ap twò fasil, m ap ba w prensip, m ap ba w kondisyon. Epi m poko menm fin pale avè w ki t ap vin manyen devan m. Al ye la. Epi di chèf ou a pou mwen. Wi papa m di w m gen bezwen w. Ebyen pale non, pale non. E papa, e lòt semèn nan e mari m pral vin prezante w la wi. Sa m te bezwen di w. Kòman w pral prezante mari w la? Bon menm si w vin w avè fanm ou anndan vye bout kay la kounye a m di w m pral prezante mari m w ap vin di m sa kòman m pral prezante w mari w pa tande sa m di w la? Malgre m te konnen w te renmen a mwen men granm granm bonè sa kòman w pral w ap vin prezante mari w la? Wi papa. Lè fin w pa ka di mari w, w ap di mennaj ou, kòman mari w la? E mari m li ye, pa prezante di konsa e mari l ou ye tou men men mari m m ap vin prezante w mwen. Non men ma vwazin e de granmoun nou ye. M pa ka konnen. M pa byen konnen, m ap vin prezante w mari m. Prepare w pou retire bagay sa yo sou mwen, m ap vin prezante w mari m mwen menm. Men ou pa ka lage l konsa, men ki pwoblèm ou gentan gen avè m la la? M pa dakò ke ou gentan pa nan respekte m, w ap di w prezante mari w, w ap di w mwen mennaj ou, m te konnen w gen nèg men. Se pa mennaj mwen, se mari m. A men w gentan nan tout bagay ou avè l, kòman mari w la? Papa, kite m antre, zè m te gen sa pou m te di w m fin di w li. Kòman, kòman, ou kanpe nan figi m pou w di men mari w la menm? Bon m di e mari m li ye papa, w ap di e mari m li ye. Epi gade konn kijan w ap pale avè m tande. Papa pa fè m sa. Konn kijan w ap pale avè m tande. Mwen papa si w gen malè w leve men sou mwen, m ap fè w fè tout vi w nan prizon tande. Ou pa gen dwa pou leve men sou mwen ankò. Kwe? Eskize. Kwe? Kisa w di? W ap fè m pèdi nan prizon? Nan kèt, m mele. Kounye a genlè pou tèt li kenbe m a vwazin nan genlè emosyon m pa kèt m pa ka fè. Quincy! Kòb mwen an m ap tann li sou do bagay mwen. Wè si l pa pote l ban mwen, sa k ap vin jwenn yo a l ap twòp pou yo. E pa sou do bagay w ap tann kòb la? Se enpresyon l ap ban mwen. M tande, wè, wè chèf ou a. Cheri tande. Sou do bagay mwen. Tande bèl bebe. Èske m pa di w chèf la pati? Chèf la pa la e mwen menm ki ranplase l. Pa rele m papa. Bon wè si se pou sa li tonnè kraze m, pa gen nèg k ap vin prezante devan pòt mwen la mwen menm. Ebyen lè l vini wa mete l deyò. Ebyen men bon mwen menm m ap wè se pa mwen k rele w pa milèt te fè l la. M ap wè si se ou k granmoun. A gad ki yon ti frekan mesye. Oh l ap vin prezante nonm ni kibò? Kibò l ap vin prezante a? M konnen w te m konnen w te ou te gon mennaj men ki kiyès sa? Ou k kanpe nan figi m e nonm ou? E pa la. Bon mwen menm e mwen k fout granmoun la. Frekant. Ah ke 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 anpil papa. Si e sou do bagay ou wap tann lajan m pa gen pwoblèm. Valè kòb ou bezwen an, map konte l met sou do bagay ou pou ou. Men a kondisyon. Kòb chèf ou a gen pou ban mwen an, menm si ta gon ti malèt m pa kwè lap ka pran. Sa vle di son chèk an blan map ba lap ban mwen epi map mete sòm mwen. Mwen menm yon chèk an woz map ba ou. E a kondisyon fòk bagay ou grate. E fò l sankilòt pou m met kòb la sou li, epi tout bagay ap regle. Sinon baz, m p ap ba w manti. M ap fizye w. E anvan m fizye w, m ap kraze w. Jan w pa t vle a, m ap kraze w kanmenm. M di w sa. Menm li fè manje pa pou mwen. Manje li fè pa pou mwen. M pa nan manje nan men l menm. Èsi l ka annik rete konsa, rete nan figi l, l ap vin prezante nonm li nan figi l. Bon mwen menm m pa nan manje nan men l. L a touye m nan kay la tou. E pa lòt an non l kenbe m a va vle di de granmoun ki nan kay la kounye a. M pa nan manje nan men l menm. M pa nan pran anyen nan men l. Papa, kòman w ap pale konsa? M granmoun wi. M granmoun. Bon, m pa di m granmoun, e de granmoun nou ye. Sa w gen la, m vin kote w la w ap mare figi m konsa. Èske w eskize m? Men ok. Enben, pèmèt mwen di w sa tou. E pitit fi m ou ye m pa ka nan kachotri avè w. M renmen a vwazin nan. Kòman w renmen a vwazin nan, papa? Jan w tande a. M pa ka, m pa ka rete, m pa ka rete fè vi m konsa. Lè a ka, lè a ka san règ sa rete nan senti m nan tout lasent jounen an la. Lè m ap plenyen senti fè mal, senti fè mal la. E pa e sa nan senti m wi. Pafwa boul grenn m ap fè m mal. Se pil bagay sa yo ki rann li ap fè m mal wi. M jèn toujou. Papa, ou gen kè wi, papa? Jan w tande a vwazin nan. Ebyen, bòn vi a de. Oh! Ok. Sa k fèt? Ah, ou konnen, koze sa k jere menm? Sa fè lontan n pa wè, sa k pase? Nou tout la, ou konnen. Gade misye, mesye. M panse ou gentan pati al nan bagay Biden nan wi menn. Monchè, nou ta dwe ale vre, men ou konnen, n ap swiv toujou paske ou konnen nèg renmen peyi yo. N ap gade pou n wè kisa peyi a ka pote pou nou de bon. Ou renmen peyi w? Sa k pase w menm? Mwen m panse m panse w pa nan zòn nan. Pase w te di m ou kite zòn nan bagay. Ah men ou konnen m pa m pa frechè w ap kale menm. M ka pase non ou konnen konsa. Ou konnen konsa m toujou ye monchè. E konsa m toujou ye. Sa vle di menm ke m pa nan zòn nan ankò m ap toujou pase nan zòn nan. Monchè kite priyè pran kantik zòn nan la li vin gate. Ou konnen depi afè rasta m t ap pale w la e nèg yo avan yè la nèg yo gentan tire yon lòt moun nan zòn nan e yo di m se menm kòmsi se menm kò nèg sa yo se menm mesye sa yo k ap fè dezòd nan zòn nan. Monchè m pa bezwen kache w bagay la m t ap pale w la kounya m oblije mache ansanm avèk li wi baz. Mèsi pitit fi m. Enben papa, ban m di w yon bagay. M konnen ke jan m te di w konsa a, m pral vin prezante mari m nan l pa t fò byen. Se paske m te fache k fè m te pale avè w konsa. Men, dimanch, mennaj mwen an di konsa ke pou m vin prezante w li. M pa konnen kòman w ap planifye sa ansanm avè m, kòman n ap resevwa l. Tout fason ou konnen timoun men tout fason pou nou resevwa l se ou menm ki pou di m tout sa k ap fèt m pa konnen. M byen kontan w konn sa. Mwen menm tann m t ap tann ou wi. Se tann m t ap tann ou kijan w t ap vin reyaji m wè kijan w t ap parèt a nèg sa la wi. Men tonnè kraze m mwen menm m gentan di tonnè boule m. M t ap pran yon sak boutèy. M t ap gade m t ap m t ap gade m t ap ouvè nou ak kout boutèy an. Antoulèka kòm ou pale avè m pa gen pwoblèm pitit fi m. M byen kontan w konn sa. Kilè li di menm? Èske w konn paran l? Èske w konn paran mouche byen? Enben papa, li mande m pou l vin prezante l lakay ou. Men aprè papa ou pral mande tou pou m al prezante lakay li pou n konn fanmi l. Lè l vini w ap pale avè l plis, se ou k granmoun papa. Men m gen de bagay, pa mwen menm ki pou poze l kesyon sa yo non. Se ou menm ki paran m ki pou poze l kesyon sa yo. Pitit fi m ban m di w. Mwen menm lontan, lè m ap renmen, Anvan tankou ou antre nan ras moun nan, w al gade si se pa yon vòlò li ye anvan wi. Nan peyi m, si w tande yon ras moun, ou vòlè yon ti bèt, tonnè kraze m, gade, pa gen moun nan zòn sa k ap frekante w non. Gade sèl anba lavil pou w desann pou w jwenn yon moun ranmase w wi. Ou te sipoze konn ki moun li ye, kòm ou di lè l vin la, m a mande ki ras li, ki jenerasyon li, paske gen yon pakèt blofè deyò a, ou ka wè l di paran l sesi, paran l lòt ba, a e nan, jan m tande vwa l gra. Se Quincy, se ap pale toutan lap pale avèw la, ou ka wè pa bon moun, bon moun wi. Antoulèka. Non papa, m pa konnen, se ou kap konn tout bagay sa yo. Ou di dimanch. E lè w fin rekonèt li tou, ou gen dwa byen konn paran l, ou gen dwa byen konn kiyès li ye nan zòn nan tou. Men mwen menm gen de bagay m gen dwa pa okouran de yo. Se ou menm ki konn tout bagay. Kounye a ou menm ki pral konnen kòman w ap pale ansanm avè l. A men ok. Ebyen papa, kòman ou di m konsa ke w avèk vwazin nan? Non m oblije, m vin pa gen chwa menn, m vin pa gen chwa paske rasta, rasta te anfas mwen, ou te di m w ap pale avèk rasta e m pa janm pran nouvèl ou, ou pa janm di m sa k tonbe baz, sa k pase menm? M te wè a rasta menm. M pale a rasta, ok. M wè a rasta, m pale a rasta. Ban m di w yon bagay. Ka pa w lan, li vrèman, li vrèman diferan pa rapò a ka rasta a. Pa bliye rasta se rasta. Ou menm ou se ou menm. M pale avè w, m pran tan m, m pran san m. M di w ke ou pa polisye. Wi, wi. Èske w ka di vwazin nan? Non, m pral, m pral aprann, m ap tou al pale avè l la. M pral Men papa, ou konn vwazin nan yon tripotay li ye, pou ka vin fè tripotay. Ann kite bagay tripotay, bagay sa, sa e madanm mwen li ye. Men papa, fò l kite tripotay la tou, mouvman tripotay la, li oblije kite l. Kite bagay sa, lè fini tou pa nan bagay vwazin. Men papa. Rele l, ou ka rele l manman konnya. Non papa, jamè. Li pa manman m, li pap janm manman m. Ou gen dwa avè l, sèt m asepte ke w ansanm avè l. Paske w gen vi pa w, ou gen chwa pa w, ou gen dwa fè chwa w, ou renmen vwazin nan, vwazin nan gen chwa li renmen. Men pou le moman la pitit mwen, se li ki reprezante manman w, ok. Li pa manman m, pa pale de manman m, li pa Pa gen pwoblèm, pa gen, ok, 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 ok. Li te fè m. Kounye a papa, èske w panse ke si m ta, si m ta eseye di vwazin nan sa, si vwazin nan te ka ede m? M ap pale avè l, m ap pale avè l, m ap pale avè l. M ap pale, m ap pale avè l, si tout bagay ki jan l ka ede m bagay paske li gentan nan, li gentan nan fanmi an nenpòt jan nan jan. E makoul tou, m ap envite makoul tou. M pa janm wè l non papa, sa k pase? E makoul la, m ap jwenn avè l. Li pa janm vin la, li pa janm pase wè m non papa. M ap gade si m jwenn avè l. Bon sa t ap ba w yon anvlòp blan, mwen menm m ap ba w yon anvlòp woz. Men w abiye tou de woz. M ap ba w yon anvlòp woz sou do bagay ou, san kilòt, toutouni. Son chèk an blan. Bòs w ap ban mwen, mwen k ap, men mwen k ap mete sòm nan. Men m ap, m ap, m ap ba w yon chèk an woz mwen menm. Kale bounda w. Oke? Epi wè lè nou wè m nan lari e delenkan nou ye, e moun mal nou ye, e moun, e moun lapolis bezwen nou ye, lè nou wè m nan lari pa kanpe m sou wout mwen tande. Epi sa k lapolis la ye ou menm? N ap touye moun nan lari a pou granmesi. Ey, kounya banm banm di w, si yon bakòp ap pase la pou wap ouvè djòl ou wap wap di bagay sa yo. M tap tèlman kontan wè si yon bakòp tap pase la, mwen menm m tap rele anmwe bare m tap di men youn nan nou. Wè menm si yo tap arete m m tap tou rale zam mwen la m fout yon bal. Wi. Antouka sa m sou. Pa e pa evite touche m, ti pèlen. Antoulèka wè sa m di w nan bay bòs ou an nouvèl la mwen. Kyèt, genlè ou tande nan dèyè nan tou dèyè. E m pa bezwen konnen. Èske m pa di w bòs la? Nan 72 è kòb mwen sipoze ateri. Ak 72 è. Ou pa sipoze pot zam ilegal nan men w. Paske chemen w ap pran li pa bon. M pa ta renmen wè mal pou ou men. M panse ke si w tande sa m di w lan l ap pi bon pou ou. Depoze zam. M dakò sa w di m nan, men m di w avan yè ou genlè pa t nan zòn nan. Mesye sa yo, jèn H sa a se yon jèn gason m rekonèt, yon nèg nan zòn pa janm nan kont avèk moun. Nèg yo ale lakay li, bagay yo fè dezòd, nèg yo tire l menn. An gon H yo tiye? Ya, nan zòn nan misye, misye pa konn nan pwoblèm ansanm avèk moun menn. Se yon nèg ki m leve nan zòn nan, m jwenn ki tou nan zòn nan, nèg yo tire l san rezon baz mwen. Monchè, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w yon bagay. Pa kouri di ke, kòman w di misye rele H? H. Pa kouri di ke yo tiye H san rezon. Paske ban m di w, ou wè nan vi a, ou ka gen manman w k ap viv anndan kay la ansanm avè w. L ap regle kòmsi yon pakèt lòt bagay ki louch. Ou pa janm okouran. M p ap di w sa kòmsi pou w kwè ke H te nan yon bagay non. Men pa di ke yo tiye H inosan, H pa t nan. Pa di sa. M ka dakò avè w ke misye yo tiye l. Jis di w pa konnen. Paske dèfwa moun nan ap viv ansanm avè w, ou pa janm konn kisa l ap regle. Ok? E sitou ou konnen patnè m te dezame a misye toujou nan zòn nan, m pa gen kontwòl nèg yo. E rasta, kèlkeswa kote m kontre avèk rasta menn. M sipoze fè rasta respekte moun. M pa di m ap tire misye, men misye dwe respekte moun. Paske non, paske misye wè kòmsi m dosil, misye gen dwa panse se ki koko. M dwe fè misye wè sa m gen nan menm baz mwen. Ok menn. E, ban m di w yon bagay. Kèlkeswa kote m jwenn ak misye, m ap fè yon dega ansanm avèk li. M wè l wi, m te wè l avè l tou dènyeman wi. Sa k fè m tande li nan mawon. Pou li vòlè yon galon kleren pou tèt pou Joe Robert. Kòman l vòlè galon kleren? E makoul wi. E kounye a li tèlman amoure kleren kounye a la nan vòlò kleren. Oh. M pa wè makoul sanble sa. Genlè e manti yo ba w sou li papa. Li menm ki di m sa. Li menm ki di w sa? Wi. Oh, men papa. Fè yo fè l sa. Gen yon kòb li bezwen fè sou ou tou. M pa kwè makoul t ap vòlè kleren moun. Se te kòb li pa ta di m peye, mwen di m ap peye Joe Robert. Li te ka di m ba l kòb la pou l peye. M di. Ou konn moun li vòlè kòb la? Wi, Joe Robert sa k ap vann kleren anba. Wi, anba l rete wi. Oh. Enben, ban m di w pitit mwen, pa gen pwoblèm. Ou di dimanch. Dimanch, n ap prepare paske fò n fè ti lakou a bèl. Paske fò moun yo, fò n met de twa chèz, e mete bagay, sesi sela pou moun yo ka. Epi, fò n ta achte ti kola wouj, odo, m pa konnen. Kola wouj la, papa. Ti kola pou n glase yo. Èske m pa di w bò sa al kay patnè a e lòt bò a kay Joe Biden? M pa bezwen konnen, e kòb mwen pou ateri vin jwenn mwen. E pa lajan w bezwen? Ann ale, ann ale, ann al lakay la. Kèt. Bann asasen, n ap mache touye moun w vin kenbe m. Ta m rele anmwey pou ou. Ou rele anmwey pou kisa? M ap vyole w? Kounye a la m ap pran vijinite w? Ou deja fè lagè 14 deja, m ap w ap rele anmwey pou kisa? Sa deranje w? Kòman pou sa deranje m nan? Okontrè, e konsa m renmen w, e voup voup. Enben, mwen k ap vin ranje peyi a? Kolangèt. Èske se mwen ki ta vin ranje peyi a? Kounye a la vye bagay tankou ou, ou t ap, ou t ap. Ey, vin ba l ou. Wè, wè mwen menm. Wè ou sa avè m tande. Wè ti bagay wè w gen bò kòt ou an, li pa ka fè m pè tande. On chèf w ap. Sa w fè la? Chèf kisa? Sa w fè la? Ann ale m al kraze w. Ann ale.